Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valière. Mwen remèsye chak moun ki deja abòne avèk chanèl Renelson Valière lan sou YouTube e sou paj Facebook la Evangeliste Renelson Valière. Objektif videyo sa jodi an, paske gen anpil ayisyen ki ap viv Brezil anpil fwa ki pa konnen kòman yo kapab resevwa auxílio emergencial oubyen lajan leta Brezil ap bay la. Se nan objektif sa a, piske mwen menm mwen jije li nesesè pou mwen tradui an kreyòl kisa tout enfòmasyon ki gen rapò avèk auxílio emergencial, lajan leta Brezil ap bay la. Jodi a nou pral pale w si yon moun ou deja pran premye, dezyèm, twazyèm pati, ebyen m pral pale w ki dat w ap jwenn katriyèm, senkyèm pati an. Si w te jwenn premye, ou poko jwenn dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm pati, enben videyo sa se pou ou. Enben tou, si w potko jwenn yonn ditou, videyo sa se pou ou. Se pou rezon sa m ap mande w pataje videyo sa bay yon fanmi w, yon kouzen w, yon matant, yon tonton w k ap viv Brezil, kèlkeswa kot nan vil ke li a, li gen posiblite depi li legal nan tè an, li kapab jwenn lajan sa ki se auxílio emergencial oubyen lajan leta Brezil ap bay la. Se poutèt sa m ap di w tou, lòt mwayen ou kapab ankouraje nou, non sèlman voye l bay fanmi w, men lòt mwayen ou kapab ankouraje nou, se lè w ale sou Google, ou ale ou ekri Valière Creative from Renelson Valière sou Google. Li pral ba w de aksè, li pral ba w aksè pou achte pwodui sou Teespring, li pral ba w yon lòt aksè tou pou achte pwodui Valière yo sou Spreadshot. Jis, n ap pran poz pou montre w kòman pou w abòne a chanèl lan, n ap tounen. Bonjou, bonswa ankò yon fwa telespektatè, telespektatris. Nou tounen touswit aprè poz lan. Jan nou te anonse w lan, nou pral pale w de auxílio emergencial, lajan leta Brezil ap bay lan. Nou pral pale w de kalandriye pou moun ki gentan pran premye, dezyèm, twazyèm, ki t ap tann katriyèm pati e ki aprè yo fin pran katriyèm pati an ki pral tann senkyèm pati. Mwen m vin ak kalandriye a pou ou e si toufwa tou ou menm ou te deja pran premye ou t ap tann dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm pati, mwen vin ak kalandriye a pou ou. Ou menm tou ki potko jwenn yon pati ditou, mwen vin ak kalandriye a pou ou. Ou menm tou ki te deja pran premye, dezyèm, se twazyèm ou t ap tann, kalandriye w lan li disponib. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab wè nan ki peryòd ou ye, èske se premye pati, èske se dezyèm pati, èske se twazyèm pati, katriyèm pati, anben w ap jwenn dat pa w la. Pataje videyo a bay fanmi, bay zanmi yon fason pou yo menm kèlkeswa vil yo ye nan Brezil pou yo kapab resevwa kòb sa ki se auxílio emergencial ki se yon lajan gouvènman Brezil la bay nan peryòd kowonaviris li menm ki mete mond lan ajenou. Ann ale touswit pou katriyèm pati a pou moun ki te deja pran premye, dezyèm, twazyèm ok pagament sa oubyen peyiman sa ap kòmanse fèt le 22 jiyè jisko 26 out sa se dat ke yo bay pou yo fin peye tout katriyèm pati an. Ok ann ale kounye a map tou bay dat lap disponib epi dat wap kapab retire lajan an si toufwa ou pa antisipe lajan sou PicPay yon aplikasyon ki pèmèt ou pran lajan avan lè ok ann ale touswit ann ale pou moun ki se ki tap tann katriyèm pati yo ann ale touswit sou fèt mwa janvye katriyèm pati w lan lap disponib. 22 jiyè, m ap redi l ankò, janvye 22 jiyè lajan l ap disponib, w ap kab retire li 25 jiyè. Fevriye 24 jiyè, fevriye 24 jiyè, w ap ka retire li premye out. W ap ka retire li premye out. Sou fèt mwad mas, 29 jiyè, lajan w lan ap disponib, mwad mas 29 jiyè, w ap kapab retire l tou premye out. Sou fèt mwad avril, Sou fèt mwa davril, w ap kapab jwenn kòb pa w lan li menm l ap disponib 31 jiyè, 31 jiyè se pou mwa davril e 8 out ke w ap kapab retire kòb sa. Sou fèt mwad me, sou fèt mwad me, lajan pa w lan li menm l ap disponib 5 out, mwad me 5 out, lajan ap ka, w ap ka retire li sèlman le 13 out si toufwa ou pa antisipe l. Sou fèt mwa jwen, sou fèt mwa jwen, lajan pa w lan l ap disponib 7 out, mwa jwen 7 out, e w ap ka retire li le 22 out. Jiyè, sou fèt mwa jiyè, lajan pa w lan ap disponib 12 out, mwa jiyè 12 out, e w ap kapab retire l 27 out. Si w fèt mwa out, si w fèt mwa out, lajan pa w la l ap disponib 14 out, mwa out, 14 out, w ap ka retire l premye septanm. Mwa out, premye septanm, w ap ka retire kòb pa w la. Si w fèt mwa septanm, lajan pa w la l ap disponib 17 out, 17 out se pou moun ki fèt mwa septanm, lajan ap disponib e w ap ka retire l 5 septanm. Moun ki fèt mwa septanm yo, w ap ka retire kòb sa 5 septanm. Mwa oktòb, lajan pa w la ap disponib sou kay Chatting 19 out. Oktòb, 19 out, lajan pa w la ap disponib, w ap ka retire l 12 septanm. 12 septanm, w ap ka retire lajan pa w la. E si w fèt mwa novanm, lajan pa w la li menm l ap disponib 21 out. Si w fèt mwa novanm, 21 out, e w ap ka retire lajan pa w la 12 septanm. Si w fèt mwa novanm, 12 septanm se dat w ap kapab retire lajan pa w la. Si w fèt mwa desanm, mwa desanm, lajan pa w la li menm, l ap disponib 26 out, mwa desanm, 26 out, men w ap ka retire l 17 septanm. Oke, kalandriye mwen sot bay la la se pou moun ki k ap tann katriyèm pati lajan. Oke, moun sa yo, lè imedyatman yo fin pran katriyèm pati an, m pral tou ba w kalandriye pou w kapab jwenn senkyèm pati an. Se sa otorite brezilyèn yo, yo menm yo fè sòti. Nou prale touswit pou kalandriye senkyèm pati an. Oke, lajan pou moun ki fèt mwa janvye, senkyèm pati lajan Auxílio Emergencial la, mwa janvye, lajan ap disponib 28 out. Mwa janvye, lajan ap disponib 28 out e w ap ka retire l 19 septanm. Oke. Mwen di w, mwa janvye lajan ap disponib 28 out, w ap ka retire l 19 septanm. Si w fèt mwa fevriye, si w fèt mwa fevriye, lajan pa w la ap disponib 2 septanm, w ap ka retire l 22 septanm. Si w fèt mwa de mas, lajan pa w la ap disponib 4 septanm, w ap ka retire l 29 septanm. Si w fèt mwa de mas, mwen di lajan pa w la ap disponib 4 mas, w ap ka retire l 29 septanm. Si w fèt mwa avril, Si w fèt mwa davril, lajan pa w la li menm l ap disponib 9 septanm, avril, 9 septanm, e w ap ka retire l premye oktòb. Si w fèt mwa me, w ap ka retire, lajan pa w la, eskiz mwa, l ap disponib 11 septanm, mwa me, 11 septanm, w ap ka retire l 3 oktòb. Si w fèt mwa jen, lajan pa w la l ap disponib 16 septanm, mwa jen, 16 septanm, w ap ka retire l 6 oktòb. Si w fèt mwa jiyè, lajan pa w la ap disponib 18 septanm, w ap ka retire l 8 oktòb. Si w fèt mwa out, lajan pa w la ap disponib 23 septanm, men epoutan w ap ka retire l sèlman 13 oktòb. Si w fèt mwa septanm, lajan pa w la ap disponib 25 septanm, w ap ka retire l 15 oktòb. Si w fèt mwa oktòb, lajan pa w la ap disponib 28 septanm, w ap ka retire l 20 oktòb. Si w fèt mwa novanm, lajan pa w la ap disponib 28 septanm, w ap ka retire l 22 oktòb. Si w fèt mwa desanm, lajan pa w la ap disponib 30 septanm, w ap ka retire l 27 oktòb. Men sepandan ke pandan lajan an mwen ba w dat li disponib yo, ou kapab itilize yon bank virtual oubyen yon bank vityèl, ok, pou w ka antisipe lajan sa a. Lè m pale de antisipe, ki pral pèmèt ou kapab retire lajan anvan dat ke nou ba ou pou retire l. Si toutfwa ke ou pa antisipe l, enben ou pral oblije tann dat sa a ke mwen bay yo. Pou moun ki gentan resevwa premye ak dezyèm pati lajan an, ki ap tann twazyèm pati lajan an. Gen moun, yo resevwa premye, dezyèm, men yo poko resevwa twazyèm. Men yo fè konnen nan peryòd 22 jiyè jiska 26 out, enben moun sa yo pral kòmanse peye moun sa yo. Oke, men sepandan, lajan ap disponib antre 22 jiyè jiska 28 out, antre 25 jiyè a 17 septanm, se dat yo bay pou moun yo, yo menm yo fin retire lajan twazyèm pati lajan yo a. Oke, men moun sa yo k ap resevwa katriyèm pati ap lajan pou moun ki ap tann katriyèm pati, tankou moun ki potko jwenn, pa bliye m di w moun ki potko jwenn twazyèm yo ki vin jwenn li an reta, enben kounye a katriyèm pati pa yo a kilè l ap disponib? Katriyèm pati pa yo ap disponib 28 out jiska 30 septanm. Moun ki te jwenn twazyèm pati yo a an reta, katriyèm pati yo ap disponib 28 out jisko 30 septanm. Y ap ka retire l di 19 septanm o 27 oktòb. Pou moun ki jwenn twazyèm pati a an reta oubyen katriyèm pati an, se dat m sot ba ou. Kilè l ap disponib? Se 28 out jisko 30 septanm. w ap ka retire l 19 septanm jisko 27 oktòb. Men moun sa yo ki ap tann, menm moun sa yo ankò ki te jwenn li an reta, ki dat y ap jwenn senkyèm pati pa yo a? Moun sa yo, menm moun sa yo toujou, senkyèm pati pa yo ap disponib 9 oktòb jisko 13 novanm. 13 oktòb jisko 13, 9 oktòb jisko 13 novanm. Eskiz mwa, 9 oktòb jisko 13 novanm, senkyèm pati yo a ap disponib. Sepandan, moun sa yo, y ap ka retire lajan yo a 29 oktòb jisko 19 novanm. M ap redi l ankò, mwen bay gwoup moun ki jwenn lajan an reta. Sa vle di, tout dat m bay sa yo len dè lòt, se pou moun ki jwenn lajan yo an reta. N ap kontinye. Pou moun ki pral resevwa dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, paske gen moun ki resevwa premye, ki poko resevwa dezyèm, twazyèm, katriyèm, men n ap ale konsa. Pa, moun ki ap tann dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm pati lajan Leta Brezil ap bay la, lajan ap disponib 22 jiyè jisko 26 out. Mwen di byen, pou moun ki te gentan pran premye, ki potko jwenn dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, anben, dezyèm pati a ap kòmanse disponib pou yo apati 22 jiyè jisko 26 out e 25 jiyè o 19, o 17 out, se dat lajan yo kapab retire lajan. Lajan ap disponib 22 jiyè jisko 26 out, y ap ka retire l 25 jiyè jisko 17 out. Twazyèm pati lajan an ap disponib pou moun sa yo ki te jwenn dezyèm nan an reta, ki jwenn kounye a ki vin pral jwenn twazyèm nan an reta. Kounye a la, nou prale. Paske pou moun sa yo se mwen ba w kilè, si se premye a w te gentan jwenn mwen ba w dat w ap jwenn dezyèm nan, kounye a mwen pral ba w dat kilè w ap jwenn twazyèm nan. Ok, moun sa yo ki pral jwenn twazyèm nan kounye a an reta, ok, lajan ap disponib 28 out jisko 30 septanm. 28 out jisko 30 septanm, sepandan w ap ka retire lajan sa si ou pa antisipe l le 19 septanm jisko 27 oktòb. Jisko 19 septanm jisko 27 oktòb. Katriyèm pati moun sa yo ki imedyatman ki vin jwenn twazyèm nan reta, ki jwenn dezyèm nan reta, ki pral jwenn katriyèm nan reta. Kounye a la, y ap prale, lajan katriyèm pati moun sa yo ap disponib 9 oktòb jisko 13 novanm. 9 oktòb jisko 13 novanm. Sepandan, y ap ka retire lajan sa a 29 oktòb jisko 19 novanm. 29 oktòb jisko 19 novanm, se dat y ap ka retire an espès. Y ap ka manyen lajan an a men yo le 29 oktòb jisko 19 novanm. Senkyèm pati moun sa yo kounye a la, senkyèm pati lajan sa a pou menm moun sa yo toujou ki jwenn li an reta, lajan ap disponib le 16 jisko 30 novanm. Le 16 novanm jisko 30 novanm, se dat lajan senkyèm pati moun sa yo ki te jwenn dezyèm an reta, twazyèm an reta, katriyèm an reta, ebyen lajan senkyèm pati moun sa yo ap disponib du 16 au 30 novanm. Y ap ka retire l 26 novanm jiska 15 desanm, medam e mesye. Kalandriye pou moun ki poko resevwa youn nan 5 pati sa yo. Yon moun ki poko jwenn premye, yon poko jwenn dezyèm, ki poko jwenn twazyèm, ki poko jwenn katriyèm, senkyèm pati 600 reyal leta Brezi ap bay la. Ok, malgre, ok, malgre yo aplike, malgre yo apwouve nan aplikasyon an, yo poko jwenn yonn nan pati sa yo ditou, enben mwen vini ak kalandriye pa w la. Premye pati pou moun sa yo ki te apwouve, ki potko jwenn yon goud ditou, premye pati pa w la ap disponib 22 jiyè jisko 26 out. 22 jiyè jisko 26 out, se dat w ap lajan an ap disponib, w ap ka retire l 25 jiyè jisko 17 septanm. 25 jiyè jisko 17 septanm, se dat moun sa a kòmanse ka retire premye pati lajan pa yo a moun ki potko jwenn ditou. Ok, moun sa a imedyatman yo fin pran premye pati an, dezyèm pati yo a ap disponib 28 out jisko 30 septanm. 28 out jisko 30 septanm, lajan dezyèm pati a ap disponib, y ap ka retire l 19 septanm jisko 27 septanm, 27 oktòb, eskiz mwa, y ap ka retire dezyèm pati a 19 septanm jisko 27 oktòb. Twazyèm pati moun sa yo ki te jwenn premye an reta, dezyèm an reta kounye a, twazyèm an reta. Twazyèm pati a, lajan ap disponib 9 oktòb jisko 19 novanm, lajan ap disponib. Y ap ka retire l, y ap ka kòmanse retire l 29 oktòb jisko 19 novanm. Pou moun sa yo ki t ap tann twazyèm pati. Katriyèm pati pou menm moun sa yo ap disponib 16, du 16 jusqu'au 30 novembre. Moun sa yo ki apèn jwenn twazyèm nan reta, enben katriyèm pati an ap disponib du 16 jusqu'au 30 novembre. Enben y ap ka retire lajan sa, y ap ka manyen lajan an likid le 26 novembre jusqu'au 15 décembre. 26 novembre jusqu'au 15 décembre, se dat w ap ka manyen lajan an likid, w ap ka retire lajan. Menm moun sa yo toujou, senkyèm pati lajan an ap disponib du 16 au 30 novembre, lajan ap deja disponib sou aplikasyon Caixa Tem, enben y ap ka retire lajan sa si toutfwa yo pa antisipe l, lajan y ap ka kòmanse ka retire l du 26 novembre jusqu'au 15 décembre. Du 26 novembre jusqu'au 15 décembre, se dat pou moun sa yo ki te jwenn premye an reta, dezyèm an reta, twazyèm an reta, katriyèm an reta, senkyèm an reta. M espere ke ou te renmen bèl enfòmasyon sa ke m te pote ba ou an. M ap mande w pou pataje l bay zanmi w, bay kouzen, kouzin ki ap viv Brezil, kèlkeswa vil yo ye, yo gen aksè a Auxílio Emergencial, ki se yon lajan leta brezilyen li menm li dispoze pou moun ki legal nan tè a kapab jwenn yon soulajman. M espere ke w te renmen videyo a, se te zanmi pa w Renelson Valière, ke Bondye beni w, tchaw.